Zen pwès li ye. Wè, nou panse gen Ayisyen ki pa t al Ikrèn? Men menm m t ale. Pandan m al Ikrèn, men sa m jwenn. M al nan manifestasyon, e pa nan gè non m t ale. M t al nan manifestasyon kont, e pa kont Larisi non m t al nan manifestasyon an. Kont otan. Men sa m jwenn. Men ni, men ni, gade pou wè. Nou wè ki non k make la? Ikrèn se youn nan peyi an Ewop ki gen plis rasism ladan. Men, gad, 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 gad ki non yo mete la. Depi w wè yon non mete an twazyèm pozisyon oubyen nan plas avan twa, nan fen, li tankou nan twa pozisyon, nan twazyèm pozisyon, avan l fini, se yon bagay fòt li ye. Nou pral demanti m. Men, men, gad ki non m wè la. Ikrèn. M fè 5 jou Ikrèn, epi m tounen nan peyi m. M tounen nan peyi m. E pa kote a non m tounen nan peyi m, kote m te ye a. Men. Epi y ap mande èd la toujou. Yo di konsa yo bezwen plis Ayisyen vini. E si gen selibatè, moun selibatè yo, yo bezwen moun selibatè. E menm ke yo kont otan, fò yo defann peyi yo, yo bezwen, si pa gen kèk moun selibatè la, e depi gen selibatè, yo pa selibatè, yo bezwen w Ikrèn. Ou pa ka gen 18 an, ou pa gen mari. Wi. Wi, depi w selibatè, ou bezwen fanm kòm gason. Ou menm tou, wi. Hein? Yo di yo bezwen selibatè. Ou gen 18 an, wi. Ou pa gen 18 an, ou pa gen madanm. Wi. E, pou byen pale, men non m wè, jis an Ikrèn, an Ewop, y ap lonmen non Ayiti, premye peyi repiblik nwa, endepandans. Kisa sa vle? Kiyès yo di k ap touye l la? M p ap nonmen non peyi sa non, paske tande tout moun ap pale l mal. E li k sove m. M pa ka nonmen non l. Peyi k ap toupizi lòt peyi yo. Gwo peyi k ap toupizi lòt peyi a. M p ap nonmen non l, m p ap nonmen non l la menm. E li, e kont li y ap fè manifestasyon la. Pou otan pa antre nan peyi a. Men. Sa e bon zen pwès. Rete branche, tande.